Stardens Production l ye. Dlo a glase a, bon se vin bwè l. Frè m. Yo, sa k pase w? Pa di m vin ba dlo, di m vin vann ou dlo, paske solèy la cho. Men mwen pale cho mesye. M panse ke avan menm tout sa m ap di w la, m kapab salye w. M salye w tou wi. Ou anfòm? Mwen anfòm, ou deja wè m anfòm, ou pa wè m anfòm? Bon, sa m pral di w la li enpòtan. M pa panse ke se kòb m kapab fè w fè a ki pi enpòtan, men pawòl la li enpòtan tou. Si m ta ba w moso pawòl la. E si m pa ta ba ou l, m panse ke mwen koupab. Èske w fè lapè avèk Kris deja? Nèg ki nan syèl la, nèg ki kreye nou, èske w fè lapè avè l deja? Bon m di w yon bagay, de ki pawòl ou vle pale m menm? Pale avè m. Vin dirèk avè m, m pa konprann. M ap tande w wi. Frè m, pawòl m vle pale w la, Monchè, m pa fò, m pa fò. E wè w wè m nan lari a, e wè m wè w tou. Se de Letènèl dèzame. Èske ou remèt nanm ou bay Letènèl deja? Ou fè lapè avèk mèt sa, nèg gwo ponyèt sa? Bon m di w yon bagay, èske m te di w m te nan gè avèk Jezi? Bon, e sa k fè w te vin rele m? E sou vòlè w ye? Nou menm e konsa nou ye, depi nou sou vòlè afè moun, n ap vin bay moun pawòl, pawòl Bondye, n ap pran pòz se pawòl Bondye n ap bay. Ou wè jounen jodi a, an verite pou Dye, si se vòlè w ta vin vòlè, w ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m. M pa vin sou bagay sa yo. E m pa jan de moun sa yo. M la pou m ba w pawòl la. Li pa make nan figi w non. Li pa make nan figi w. L ap difisil pou w wè sa. Nan figi w l make. L ap difisil pou w wè sa. E pa dlo a w te bezwen, men ni. Men ni, a w pè pran l. Dlo a pa enterese m frè m. Men se pawòl la ki enterese m pou m ba w. M tou prè pou m vann kay djab pou sa. Paske wè li pa janm moute, li pa desann. Li pa tann dat m gen nenpòt 2 zan m ap vann dlo. Li pa janm moute, li pa janm desann. Wè si w konnen w ta parèt pou vin pran nan men m, w ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m. Se byen jwenn, byen kontre. Ban m di w yon bagay. Kay djab ou pral vann moun ki ap fè sa, si Letènèl pa bay aksè sa pa ka fèt. Ay si anlè pa bay, atè pa ka jwenn. Fò w pa antant ou, fò w pa mache va vòlè afè moun tou. Ou konn yon bagay? Mouche al nan mèd tande. Vouzan. Letènèl, Letènèl. Bon, moun yo pa vle tande menm tande pawòl Bondye a non. Paske twòp moun pran pawòl la. Pandan wap gade videyo sa nap mande w pou pran kèlke segond pou abòne chanèl la. Abòne chanèl menm? Kòman m pral fè bagay sa? Easy monchè! Just klike sou ti bouton subscribe la si w an anglè, s'abonner si w an fransè, suscríbete si w an espanyòl. E si m an chinwa? Ching chong china! Konsa wap rete konekte ansanm avèk nou, tout sa nou lage wap okouran. One love. Sa ke anpil nan nou pa konnen, tout sa ke w ap fè, ou dwe itilize levanjil la ladan l. Swa yon rezon oubyen pou yon lòt, ou kapab rive sansibilize dè milye de moun a gade sa yo rele la repantans. De bout fè, se yon si bèl pwojè ki ap difize sou chanèl Gmax Prod la. Gmax nou konnen se yon aktè ke nou renmen anpil ki ap jwe nan Stardens Production e ki se bòs nan film sa ke anpil fanatik renmen ki se Dandy. Nou pa tap ka kòmanse videyo sa san ke nou pa di tout fanatik Kouri al abòne ansanm avèk chanèl Gmax Prod lan pou nou kapab al sipòte si bèl travay sa ke li menm avèk aktè nou renmen anpil la ki se Stardens Production ki gen anpil leson ki ap difize sou chanèl sa. M pral eksplike w kòman ke nou wè yon ta de leson kòmanse ap difize nan bèl fim sa ki se 2 bout fè, nou konnen lè yo di 2 bout fè se swa Stardens oubyen Gmax, 2 towo sa yo kwaze, sa vle di sa montre ke youn pap pèdi pou lòt. M pral eksplike w kisa k te genyen nan fim sa. N ap gade pou nou wè nan yon nivo kote frè Kinslove li menm, a chak pòt li frape pou l bay levanjil la, yo te kouri dèyè l, yo te soti pou yo imilye l, paske yo te di vizaj li plis sanble yon vizaj vòlè, e nou gen Ti Richard ki jwe yon wòl ki vrèman gen anpil leson. ki se kote lavann dlo. Humm. Gen anpil bèl bagay nan film sa e nou genyen Stardens ansanm avèk Gmax kote ke ou wè Gmax pa vle pèdi pou Stardens, Stardens pa vle pèdi pou Gmax sa vle di yo 2 a yo nan yon lit ebyen nou pral eksplike w kisa k genyen nan si bèl pwojè sa ki se 2 bout fè epizòd 16 ke wap jwenn sou chanèl Gmax Prod kouri al abòne avèk Gmax Prod e sonje byen lè w ale aktive ti klòch ou pou kapab toujou ra jwenn tout videyo ki ap pwodwi e pou kapab pa rate anyen ditou nan bèl travay sa yo ki ap fè yo. Ret branche fanatik, nou pral eksplike w. Madanm mwen pral vini talè menn fòm sot a madanm mwen. E sa yap manje l nan men w nan wi. Yap manje l nan menm baz. Misye sa ye e nèg a ou manje l ye madanm nèg a ou manje l ye men. Yo jere nou pou n ale menn jere nou pou n ale baz. Ey mesye m pap ka nou ba nou machin nan non mesye. Poukisa? Misye ap pale anpil. Sa gentan gen lè w pa ka ba nou machin nan. On ti kòb map ba nou la mesye pou n ale mesye. Sa w panse? Ebyen ba nou l non. Ah men machin nan m te vle wi men. Non se mèt ba banm. 50 50. Baz e machin nan te vle wi. 50 50. Ebyen gade Bosko n ap ale. E ou Mande misye sa l fè m la. E ou lonje l bay. Mande misye sa l fè la. Non e ou lonje l bay. Ba nèg la pa l la monchè. Non. E poutèt sa m tou fè monnen an wi menn. Misye pa t lwen, misye pre l te ye la. Si w t ap bay misye l, ou t ap tou ba l pa l la, ou lonje ban mwen e mwen bay li. Ebyen ban m pa m nan non baz. Kòman bòbò la? Yo, Misye kou ban m pa m nan. M ale menn. Baz ban m pa m nan. M ale menn, n arete. Yo, ou wè sa, sa pi plis menn. Non monchè, e E kyèt mare nou. Koko mare nou. Non monchè, ba la. Kyèt mare nou. E de misye gen nan men l, yon sèl ou genyen. Ou wè byen sa, oh. Ok, ban m bòde a. Non, mèt ale, mèsi bokou. Monchè, ok, mèsi. Ok, big, pa ede nou menn. Ok, men. Eh, kilè pou tcheko la? Kilè pou tcheko la menn? Nenpòt lè, mesye. Mwen m ap fè la, mwen m ap fè la, tande, n ap ale. Ok. Ansanm, bon, ansanm. Non, monchè, non, non, baz. Fè la, m ap fè la. Non, bon, ansanm. Non, non, men baz, m p ap fè menm wout avè w. M p ap fè menm wout avè w. Ki jan menm? M p ap fè menm wout avè w, frè. Non, non. Ah, ok. Ki jan? Men, ale. Madam, ou ka ban m yon minit, silteplè? Padon, mesye, ou rele m? Ok. Men mwen wi, bonswa wi. Bonswa, madam. Bonswa. M wè w te sou oto byen deside. It's ok, m prese men m ap tande w. Sa k pase? Efektivman nou te fin wè kòman vrèman Gmax avèk Stardens te bezwen prete yon machin. Yo itilize tout estrateji pou yo pale ansanm avèk patnè an pou patnè an prete yo machin nan. Men, tout sa se lè ke w pa genyen men w ap chèche prete prete pou w kapab al ouvè kò w. Ebyen kounye a la menm, jan ke n ap gade pou nou wè Gmax ye ansanm avèk Stardens lan, Gmax ki toujou genyen yon, an nou ta di yon lanbisyon, kote ke li toujou bezwen parèt priyoritè e tout sa ke l jwenn li toujou vle kenbe l pou kont li. Ebyen se nan bagay sa wi ki vin koz vrèman pandan se tan ke Gmax li menm yo te fin ba l yon kòb pou l separe ansanm avèk Stardens paske mesye an pat vle prete yo machin nan men l te ba yo kòb pou yo pran machin pou yo al fè wout ke yo te vle a. Humm si n ap gade n ap wè ki bèl leson ki gentan ap difize la. Efektivman Gmax pran kòb la, li gentan di l pa konn bagay Stardens e pandan se tan ke se te yo 2 an ki te genyen lapawòl. Sa vle di pandan l pretann ke li gen ni kòb pa Stardens lan ni pa l la nan men l e l pa vle pataje ansanm avèk Stardens, n ap gade pou nou wè sa te vin arive parèt kòm yon leson. Menm jenòm sa te vin bay Stardens yon biyè 1000 goud e ki plis ke kòb Gmax lan, kòman ke w t ap santi w fanatik? Lè ke w wè w ap fè ava dèyè yon sèl bagay, men pou menm sa w t ap fè ava a, ou gade avèk moun ke w t ap fè ava a, Bondye voye de fwa lavalè pa w la ba li. Kòman w t ap santi w? Ou menm ki poko sèvi Bondye, kontinye sèvi l. Al fè konesans avèk si bèl pwojè sa sou chanèl Gmax Prod la. E m ba w garanti w pa ka regrèt. Kounya la menm, frè Kenslove santi ke aprè l te fin kwaze ansanm avèk Ti Richard ki ap vann dlo, li t ap eseye evanjelize Ti Richard, Ti Richard t ap trete l pou vòlè, kòm vòlè, akoz ke li t ap bay levanjil Bondye an. Èske vrèman Frè Kenslove, fason ke l te bay levanjil la, menm lòske Ti Richard te joure l, èske reyaksyon sa l te fè an, èske se yon bon reyaksyon l ye, byenke nou wè li te kòmanse santi ke l anvi dekouraje? Ki konsèy ke w kapab pote pou frè Kenslove fanatik ou menm k ap sèvi Bondye? E frè Ti Richard ki te vrèman mal reyaji, paske ou pa gade moun sou figi pou di moun se vòlè yo ye. Se sa k fè, m toujou ap di nou sa, byen souvan aparans konn twonpe. Sonje kite yon kòmantè e yon like anba videyo sa. Jan ke nou te toujou pwomèt ou, djòb ke w ba nou, se al gade pwojè feyton ayisyen yo e vin dekòtike ba ou sou chanèl sa ke w renmen anpil la, ki se chanèl platfòm YouTube Manman Penmba a pou pwodiksyon Emile. One love fanatik. Sonje bay videyo sa yon like e abòne avèk chanèl la. One love. Demwazèl sa menm. Ou wè si w te konnen w pa t ap janm di anyen baz. Ou mèt pran l. Sa demwazèl sa genyen? Di m non. Je vous en prie mademoiselle, je vous en prie. Konsa, ki pwoblèm ou gen avè l baz? Kòman w fè wè m la menm? Sa w gen avèk bèl timoun sa baz? Mwen si m ta gen fanm sa baz, m ta fè tout sa k posib baz pou m okipe l. Ou gen fanm konsa nan men w baz, se yon kòb li vin dèyè nan men w. Avè l baz. Kisa k di la menm fanm mwen? Kòb m vin chèche? M pa konprann. M pa konprann ditou sa w ap di a la. Ou menm, m tounen pou ou ankò wi. Kòm aprè lè m te wè w la, m te wè w te sou bouda, ou pa t sou anyen. Kounye a m wè w avèk dlo. Ou rekòmanse ankò? Kòmsi la ou menm, an se fòt 3 pedal. Ou tounen nan kò m ankò? Jan m wè w. Wè m ap tou sa. Wè avèk mwen m te kòmanse domino la, m ap domino. Men pa mwen t fè ti poul la sove anba panye a. Pa mwen t fè ti poul la sove anba panye a. Pale cheri, paske wè chak kote m wè w m ap takinen w paske wè a nou de cheri. A nou de. M ka fè w regrèt vou wi. Yo resi fè w gras ankò, paske m te wè w sou po bouda w, sa k pase? Ou menm ki fè l pa fè sa? Cheri, ou konnen depi Richard avè m, s on lòt bagay. M santi sa, m santi sa. S on lòt bagay cheri. Genlè yo fè l favè a wi, m santi sa. Se ou menm ki fè manman 3 pedal sa vin ranse avè m wi baz. Sa m fè menm? M pa fè anyen. Kès ki manman 3 pedal la? Sa mo sa vle di? Sa mo sa vle di? Ou menm ki manman 3 pedal la. Manman a founa. Manman a founa sa pa gade w. Gade l! M ap toujou ka domine w tande. Cheri sa w ka fè l? Ou p ap janm grandi w ap ret otan w ye a. Mwen k ap domine w. E pa zanmi w li ye, mande l non e pa l bò kote w la. Ou sanble ti poul ki sove anba panye. Pa joure, pa joure fi a. Pa manyen men, e pa ou menm ki fè sa wi men. Ou pa wè otan w ti rasi, y ap toujou fè w favè e w ap toujou stil ret jan w ye. E mwen k di w sa w mèt make sa, y ap stil toujou fè w favè, ti rasi. Fout bèl videyo elatriye. Pandan wap gade videyo sa nap mande w pou pran kèlke segond pou abòne chanèl la. Abòne chanèl menm kòman m pral fè bagay sa. Easy monchè, just klike sou ti bouton subscribe la si w an anglè, s'abonner si w an fransè, suscríbete si w an espanyòl. E si m an chinwa? Ching chong china! Konsa wap rete konekte ansanm avèk nou, tout sa nou lage wap okouran. One love.